anfòm. M ap swiv nou, Blonde. Ma chère, e, ou konn sa m panse. Mèsi. Bon bagay. Men, se kisa n t ap, Woody, fòk ou konprann Woody tou. Gen, jan w al di w lan, gen de fichye w delete, w al chèche yo p ap jwenn li. Mwen menm se konsa m ye tou. Ou pa delete li non, ou mete l nan archive. Non, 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 non. Gen de bagay yon moun fè w, I'm sorry man. E, adelante l ye, m pa gen gade dèyè ladan l. Yeah. Ou mete l nan achiv. Sa se mwen. Gen moun, m gen dwa gen pwoblèm ak yo, m rezoud pwoblèm nan. Legzanp lan klè, Blonde, ou menm menm avè w, li se li egzanp ki klè. Gen anpil moun ki toujou gen dwa panse, mwen menm ak Carel gen dwa gon pwoblèm sou entènèt. Men, mwen menm ak Carel prèske chak jou nou bay ti tèks, chak semèn at least nou pataje yon ide sou yon sijè kèlkonk. Sa vle di, gen moun, sa pa anpeche si m wè Carel fè yon bagay ki pa fè m plezi, pou m di l li, oubyen si m fè yon bagay ki pa fè l plezi pou l rele m pou l di m li. E se sa ki fè w moun, se sa ki ba w valè tou kòm moun. So se konsa m konsidere zanmi tou. Men gen bagay tou, lè yon moun fè w li, li fè l nan lide pou l detwi w. Sa m vle w gen sa nan tèt ou. E lè w idantifye sa, fò w konnen sa se yon danje l ye, e fò w retire l sou ou tou. Mwen menm, mwen gon kapasite lakay mwen Woody, pou m fè moun ki detwi m nan bati m. Period. Mwen menm mwen vle manje sou do moun ki vle detwi m nan. Menm moun ki vle detwi m nan, se menm moun sa mwen menm, se plan m sa, fò m itilize l pou m manje. E m ap fè moun nan manje tou, se pa sèl mwen k ap manje. M ap itilize w pou m manje, m ap fè w manje tou. Paske sa m ap antre a, m ap ba w ladan l. E n ap kontinye manje ansanm. Paske mwen m jis la pou m manje, Woody, m pa pèsonèl menm. I'm just here to eat. M just bezwen manje pou tab mwen toujou gen manje. M pa pran anyen pèsonèl. Ou di l, m gade l, m di gad on kaka mesye. Bon sa k pase monchè? Eh, kòman w ye la cheri? Men m t ap gade live ou a bebe. Ah, bon bagay. Wi bebe. M gon mizik k ap sòti la wi, fò m pase nan show a wi. Kòman m ap fè m pase nan show a la pitit? Fò m nan show a. Ou konprann? Woody, I don't care. M pa gen volim odas sa. Fò genyen nan biznis sa. Mwen m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. Fò genyen sou, Woody, bon m ap bat Woody. Woody fò genyen l. Paske biznis pa fèt san odas. Amerika se sou odasite y ap viv. I know, men osi si ou evite petèt moun sa, sa pa vle di ke w p ap manje non plis, oubyen ou p ap gen kòb nan pòch ou non plis. Listen, listen, w ap manje, tande, tande Wewe, w ap manje, men ou p ap manje nan plat moun sa. Atansyon! Atansyon! Si Woody ap fè yon bagay la, m santi ke sa 64 mil konbyen milyon viewers Woody genyen yo, m ka manje sou tèt yo. Paske lè m nan platfòm Woody an la, m ap jwenn yon 5, 6 moun kanmenm k ap vin, k ap, m ka benefisye de yo. Ou konprann sa m di w lan? But m ap manje, m ap still manje, men m p ap manje nan plat Woody. Mwen menm se nan tout plat. Depi gen manje ladan l, fò m manje ti kal ladan l. That's it. Se manje pou pa gen nan Woody, Woody, sanble petèt se paske n pa fanm ki fè n pa ka fè sa. Gen lè sa a. Se yon gwo bagay ou di la. Ou dakò Wendy Perfect? Se yon gwo bagay ou di la wi Carel. Men menm se nan tout plat pou m manje. Ou konprann? Fò m pran ti kal nan chak. Oh oh. Bon gon pil manje devan nen mwen menm pou m pa ka goute. Oh oh, fò m goute. Sa se fòmil ki di il faut embrasser son ennemi pour mieux l'étouffer a wi. Faut embrasser son ennemi pour mieux l'étouffer. E li w ap anplwaye. Non, gade, Blondie, Blondie fò nan sa. Mwen menm, mwen pèsonèlman, mwen pa gen enemi, m pa janm fè moun enemi. Sa se sa le pwoblèm. Mwen pa gon yon kapasite pou m fè moun enemi, pou m gen pwoblèm avèk yon moun pou opinyon l, pou sa l panse de mwen. Mwen menm non plis. Men sa pa vle di m pral deal a moun nan, Blondie. M pa bezwen deal avè l. E biznis n ap fè wi, Carel. Se kòb wi, that's it. Biznis m ap mache. Se biznis n ap fè. Ah, m prefere mouri grangou. Wa, yeah. Sometime, sometime m prefere reziyen m. Carel, pa vin ba ti gason an konsèy sa la mwen menm. M a pran pen chèch a dlo. E konsa m ye mwen menm. Non, sa se tanperaman m tou. Wè, m ap bat, m ap bat pou m netwaye tèt Woody ka pito n pa t rele Carel. M ap bat pou m fè Woody panse yon lòt jan Carel gade bagay la. Non. M tande konsèy la, m tande konsèy la, men ou konnen li p ap mache. Li p ap mache sou yon nèg ki fè tout tan sa ap batay pou konstwi pèsonalite sa m genyen an. Yeah, m konprann ou. M konprann ou. M konprann ou. Non, men an menm tan tou, an menm tan tou, an menm tan tou, sa m ap eseye eksplike, mwen konprann aspè biznis ke w genyen an. Ou pa pran enpèsonèl ou tout biznis. Men sa pou w konprann, se ke gen on mouvman kon moun fè, al fè biznis avè l, se ekspoze tèt ou bokou plis. Ekspoze tèt ou pou sa rive w ankò, ekspoze tèt ou pou evantyèlman ou viktim bokou plis e bay moun nan plis opòtinite pou l kraze w, paske lè l t ap eseye kraze w la, ou pa t menm a pwoksimite l. Epi kounye a ou menm ou nan bouch li. Men Carel, ban m di w yon ti bagay. Ou wè nan biznis sa, nan biznis sa kote, kote, jan m ap gade biznis lan la, yon moun ki pa gen odas, yon moun ki pa diplomat ladan l, li, ou chita sou yon chèz ki vrèman limite. Ou chita sou yon chèz ki vrèman limite. Paske se tout, e se pa sèlman nan, nan biznis ayisyen nan li ye, li nan tout biznis nèt. Nan tout biznis nèt, yo, w ap limite si w pa gen yon diplomasi, si w pa deplwaye yon diplomasi pou ke ou atenn nivo kote ke ou vle rive an. Se nan sans sa ke m ap pale. Se pa kòmsi. Non, m konprann, m konprann pafètman. Men an menm tan tou, mwen menm, mwen menm, m pa menm konn de ki istwa ke Roody ap pale, men mwen menm mwen nan de Bon, n ap sitiyasyon tou, pale kote ke, n ap pale ke kòmsi ke sa nou t ap pale, se paske mwen Roody sòti yon trè bèl mizik e mwen twouve ke medya yon ti jan absan. Roody pa al nan medya, Roody konn aksè a tout medya ke l konnen l genyen wi. Tande, e se sa m ap di, se sa m ap di, se sa m ap di l ke l pa vle konprann. Se pa ke mwen gen medya anfas mwen oubyen medya pa sipòte m. Moun ki pou sipòte m nan medya yo sipòte m. Sipòte w, egzakteman. Non, mwen menm, mwen, mwen menm, mwen ta renmen wè. Ou ta renmen jwenn, jwenn bokou plis nan men, nan men de seri de moun. Men gen yon pakèt moun ki sòti atik la. Gen Junosèt ki sòti atik, genyen, gen plizyè lòt, e m pa sonje non yo, men m retweet pi fò nan yo. Gen yon pakèt atik, swa sou Facebook mwen, w ap jwenn plizyè, tout atik ki sòti konsènan mizik lan, m repost tout. Se paske anpil nan nou pa konsidere moun sa yo kòm medya oubyen nou pa ba sa y ap fè a valè. Paske le pli souvan, si se pa de moun ki gen non nan Blondie te vle w al al Florida pou al fè tou de medya Florida, se la k gen medya semèn sa a. Gen de seri de moun nan medya e yo ta renmen wè ki bagay. Mwen vle Carel, mwen vle Guy Wewe, mwen vle, mwen vle Kit Kat, mwen vle Wilfried, mwen vle tout moun nèt. Yes! M vle wè entènèt. Mwen vle wè entènèt la cho. Paske se Roody k sòti yon mizik, mwen vle wè tout moun. Yeah, paske son, se pa jis son mizik ki sòti, son gwo mizik ki sòti. Son gwo mizik ki sòti an. Mizik lan gen tout potansyalite. Mizik lan gon lòt atis ladan li ki pa ayisyen. Mwen, kòmsi m te vle pou medya kouvri sa. Pou tout medya nèt kouvri sa, medya konkrè. Blonde, Ke, Blonde, Wi cheri. Tande, ou konnen, ou konnen, ou konnen ki jan m, ki tanperaman m genyen. M gon tanperaman pa janm ret atè. M mèt tonbe 9 fwa, m ap leve 10 fwa. That's it. Sa se mwen. M ap fè yon premye featuring a yon entènasyonal, li pa mache, m pral dèyè yon lòt. E aktyèlman m ap pale avè w la a, m gen plizyè gwo pwodiktè ki travay avèk de gwo pwodik, de gwo atis entènasyonal ki deja reponn mwen pou travay avè m sou next pwojè ke m ap fè sou albòm nan. Sa vle di, m ap chache, chak tan m wè yon bagay negatif rive, m frape pòt lòt atis. Genyen ki reponn, genyen ki pa reponn, but I'm looking for something bigger than sa m genyen deja. Sa w genyen deja. That's it, that's it. Yes. So, M dakò wi. Pa, an, Bon, bon, pandan w ap goumen pou ti, Bon, ou pa ka di fanatik yo pa goumen pou sa yo vle non, Roody. I know, I know, I know, I know, I know. Bon, ou menm, ou menm ou ka kanpe nan pozisyon pa w antanke atis, mwen antanke fanatik, ou pa ka di m sa pou m fè ak lavi m. Gade, gade, gade. Oh. Mwen se fanatik mwen. Ou konprann? Mwen se fanatik mwen, ou pa ka di m. Ou pa ka di m pou m di Carel kòman fè li pa pale de mizik la, ou pa ka di m pou m pa di Wilfried kòman fè li pa pale de mizik la. Carel bay opinyon l, Carel, m t ap eksplike w opinyon Carel sou sa. Carel pale de mizik la deja. Roody, men pèsonèlman m renmen le fait que nou entwodui lang kreyòl la avèk nouvo atis ki vini sou mizik la, ou konprann? M tande misye ap di marye avè m. Yeah. Ah, m fè misye pale kreyòl menm. M tande misye ap di marye avè m nan mizik la. Wi, sa son bèl bagay pou nou. Son bèl bagay li ye pou nou epi atis lan tou, atis lan tou tap fyè tou, lap kontan tou yon si bèl travay konsa, ou konprann? So, tout moun ki la yo, 4, nou prèske 4500 konbyen moun, pase sou YouTube la, Carel, Non, mizik la prèske a 1 milyon wi la. M ta Enben, espere fè 1 milyon aswè a wi. Aswè a la Carel fò l 1 milyon. Ann ale Carel. Ann ale, ann ale. Non, m ta Ann ale Carel. Aswè a la fò l 1 milyon. Ann ale, ann ale. Paske m panse ke menm sa ke nou menm ki nan endistri ayisyèn nan n ap tann de mizik lan, se menm sa ke fanatik lòt atis lan tou. Se menm sa ke l ap tann de mizik lan tou. So, Ann ale Carel, ann ale, ann ale. Wi, men m gon lòt opinyon pa rapò a sa. Si Roody vle depase mache sa, donk reyaksyon ki gen la a sou mache a pa ta sipoze enterese l. Ah, ou la wi, m pa ka. Se pa Roody l enterese, ou pa, bon, Roody kite m pale. Roody kite m pale. Non, ou pa ka, non, se sa m ap eseye di w, sa vle di si misye vle ale pi lwen ak mizik sa, Ki mele l ke jisteman ke medya bò isit la oubyen moun bò isi a pa, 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 Ok, mwen menm m ap reponn. Mwen menm m ap reponn. Roody fèmen bouch ou. Se pa Roody k kè. Ou wè Roody sanble yon moun ki kè? Ou pa tande Roody di w li menm, li pa fè diplomasi? Èske w wè Roody kè? Se mwen antanke fanatik ki kè. Se mwen ki gen pwoblèm. Se mwen ki gen pwoblèm paske m pa wè mizik la sou paj ou Carel. Se mwen ki pwoblèm nan. Se pa Roody. Mwen retweet mizik la jou l soti a. Jou l soti a m ap gade mizik la ansanm a Roody nan premiere. Jodi a fè 7 jou. M ap text a Roody pandan n ap gade videyo a. Jodi a la aswè a la nou pral retweet link lan ankò, n ap mete l sou Facebook, sou Twitter, tout kote nèt. Pou l rive 1 million views aswè a la, demen si Dye vle pou lè lòt atis la leve pou l wè l 1 million views kare. Carel, ou wè nan kisa m tonbe? Ou wè moun ki an afè avèk Blondedy, mesye. Men non, se pa, men se sa. Se, bon, moun yo wè Roody anba live la, yo di rele Roody, men Roody pa janm ouvè bouch li, li pa janm pale, li pa janm di, se mwen menm a k ap pale avèk di, m ap di di. M pa konprann sa k ap fèt la. Ti gason an mennen yon lòt, yon lòt, yon lòt moun. E li vini nan pwojè ansanm avèk li. Fò nou anbrase pwojè a e antanke yon moun ki renmen l, fanatik li, m di an nou pale, di l, di men montre l poste, epi di ap fè live, epi m wè mizik la ap pase, kounye a mwen menm, bouch mwen, ou konn bouch mwen pa ret atè. So, m tonbe pale. Ou konprann? But se pa Roody ki di sa, se mwen. Tande byen, tande byen, men sa m ap eseye di nou an. Ou wè, m ap gade anba videyo a la. Di, je viens du Sénégal, mais je suis un fan fou de Roody Roodboy et j'aime beaucoup Wizboy. Se sa yo k mande wi anba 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 bagay la. Wi, se sa nou bezwen. Se pa moun k ap di yo pa bon an non, se sa k mande wi. Enben mwen menm, m bezwen pou moun sa yo ki soti Sénégal la wè Roody, ou konprann, pèp li avè l, nou la, paske nou avè l. Ou konprann? Men, I'm a proud African who absolutely love Haitian culture. So to see this collaboration is amazing. Love it. Se sa yo ki enpòtan. Epi pou nou poste videyo aswè a tou vrèman enpòtan. Ok, se la nou prale. Epi pou nou poste videyo a, pou tout moun ki anba live la poste videyo a. Mwen menm Carel, konnen son moun ke m renmen anpil. Sa se mwen k di Carel poste. Ou te poste pou Roody kounye a ou pral poste pou mwen. Ok. Yes. Meli papa m chè wi, ok. Meli chè. Merci, I love you so much. Wè pou sa m renmen w Carel. E sa k fè m renmen w nan. Guy Wewe pa anba live la? Èske Guy Wewe pa la? Rele Guy Wewe pou mwen. Guy Wewe. E pou sa m renmen Carel, wè. Carel son bon ti moun. M ap di wè, men wè, a sou Twitter, mwen fèk tweet li la, m ap di se Blondedy k voye m, ok? Wi, wi. Tout moun nèt, al sou Twitter nou lage link videyo a, lage link YouTube la. Vè demen si Dieu veut la pou videyo a rive 1 million view. Sa son challenge m bay pèp ayisyen, fanatik Roody, fanatik Blondedy, fanatik D-Perfect. Li son challenge, son defi li ye n ap leve l. Ann leve l. Nou pa fè l pou Roody non, paske Roody pa kyè, n ap fè l pou nou menm fanatik yo. Ki mele nou ak Roody? Nou pa kyè, ou konn Roody. Roody chante l di l pa kyè deja. Li pa kyè, li pa kyè, non l pa kyè. Ou konprann? But nou menm nou kyè, nou kyè. Ou konprann?